yo atake rezidans prive prezidan repiblik la, Jovenel Moïse. E Jovenel Moïse blese mòtèlman, lè l di blese mòtèlman, ki sikonbe a blesi li, e madanm chèf leta a, premyè dam nan, Martine Moïse, yo kouri ak li de tout urjans kote l ap pran swen ke ka l nesesite sou kabann lopital. Pandan n ap kondane zak odye sa a, inimen e babari sa a, Premye Minis AI an, Doktè Claude Joseph, ansanm avèk CSPN nan, yo lanse apèl bay popilasyon an pou yo gade kalm yo. Sitiyasyon sekiritè peyi a, li sou kontwòl. Fwa sa a nou fè w konfyans wi PM. Nou pa fè nèg isit konfyans fasil non. E nou, li ta dwe sou kontwòl vre wi. Men èske nou ka kontwole l vre? Èske n konn kontwole l avan? Èske kounye a la, tout bagay pa gaye nèt? Kòm ou di l sou kontwòl, nou pran w o mo. Donk, li di lapolis nasyonal peyi Dayiti, nan tèt kole avèk fòs lame e peyi a, yo pran kontwòl sitiyasyon an. Li di gen tout kalite mezi ki pran yon fason pou rive garanti kontinite Leta a e pwoteje nasyon an. La démocratie et la République vaincront. Fin de citation. Doktè Claude Joseph. Nou pou ke nou te la maten an. Donk, se sur ke moun ki dòmi avèk nou pa t swete ke nou la, men se sa metye a. Donk, lè w marye ak yon jounalis, ou konnen metye l ap fè a, se yon metye ki mande risk. Donk, ou menm, fò w epouze w avèk risk yo tou. Guerrier Dieuseul ap fè mannèv pou li rive jwenn nou, men sou wout, li rive fè kontak ak premye minis lan ki avèk li an liy. Guerrier Dieuseul, bonjour. Bonjou Pierre Renel, bonjou Bob C, bonjou tout ekip lan. Rapidman, jan nou di l lan, mwen menm m ap fè dilijans pou ke m kapab rive jwenn nou nan studio. Men avèk nou an dirèk, Premye Minis AI peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa a ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina Prezidan Jovenel Moïse. Premye Minis Claude Joseph, bonjou. Bonjou Radio Caraïbes, bonjou Guerrier Dieuseul, bonjou Pierre Renel, René, bonjou Bob C, kouwè nou tout tande l, jodi a menm a 1 è di maten, 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen k pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la, prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke ka l nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl. Lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou yo kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman, CSPN nan yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl, paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon, e genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran, donk nou ka konprann sa, men sa nou dwe konfime Bob, se ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen, e PM nan petèt pa gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou lòt moun ki te nan kay lan, tou senpleman di pitit prezidan an sekirite. Donk petèt se sa nou dwe retni jiska prezan, e apèl o kalm ke l lanse bay tout peyi an pou ke tout moun rete tèt frèt an atandan ke tout fòs viv nasyon an deside, otorite ki petèt la toujou yo deside sou kisa ki pral fèt aprè asasina prezidan Jovenel Moïse maten an vè 1 è, daprè konfimasyon doktè Claude Joseph sot bay la. Mèsi anpil Dieuseul. Donk Guerrier Dieuseul atravè les rues de Port-au-Prince k ap fè jimnastik pou l kapab rejwenn nou nan edisyon espesyal sa a n ap genyen pou nou prezante w zanmi oditè. Donk nouvèl lan li konfime, li konfime pou moun ki ap ekri m, donk se konfime e nou sot konfime l ankò, nou te konfime l nan yon nòt e nou konfime l avèk vwa Premye minis AI an, Doktè Claude Joseph, yon ekip nèg ak zam debake nan rezidans prive chèf leta Jovenel Moïse, blòk inè maten an, soti nan lannwit yè swa pou louvri maten an, yo kadriye tout perimèt lan, yo gen kontwòl tout ajan ki t ap bay sekirite lakay prezidan an, ikonpri lè polisye espesyalize. Donk, pa gen repons ki bay, pa gen polisye, jis kote n ap pale a la a, ki blese oubyen ki mouri. Yo penetre kay chèf leta peyi a, Jovenel Moïse. Ou sipoze non sèlman perimèt la gen polisye espesyalize k ap ba l sekirite, men gen yon baryè kanmenm. Gen yon baryè dantre. Ou panse ke, m panse tou ta dwe gen yon moun nan baryè a. Donk, rantre kay yon prezidan e pa menm jan w ap rantre nan yon moulen, e pa menm jan lè w ap rantre nan yon chan kann, e pa menm jan lè w ap rantre nan yon jaden. Ou konprann? Donk, yo rive konn kote prezidan an ye, nan ki espas li ye, nan ki chanm li ye, epi asasinen li. Siman, se asasina prezidan an ki fè madanm nan touche. Pwobableman yo te nan menm chanm. Epi lòt moun ki te anndan kay la, pou n site pwòp pawòl premye minis la, yo sòti sen e sof. Yo sòti sen e sof. Pwobableman, kadav prezidan an alonje pèleren anndan chanm li, epi yo kouri avèk madanm nan, Martine Moïse. Sa vle di ke, akote de tout imaj k ap rive jwenn nou, Donk, ou konnen la a nou pa epouze entòks. E kounye a gen yon gran kesyonman k pou fèt. Donk, kijan yo fè rantre nan rantre a, alèz tankou mèt Blèz, e nou konnen rantre kay prezidan an pa janm vid. A? Pa janm vid. Èske gen yon atak ki fèt sou polisye ki te nan rantre kay prezidan an? Si wi, nou t ap gentan konnen. Èske gen polisye k blese? Èske gen polisye k mouri? Si wi, nou t ap gentan konnen egalman. Epi, fè tout penetrasyon sa yo, epi tout aksyon fin fèt, epi tout moun rantre obèkay libreman. libelibè. Men tou, nan semèn nan, nou te vini avèk dè enfòmasyon konsènan bandi FISA ki te vle pran Laboul. E nou konnen Laboul se periferi, se anviwònman prèske imedya, Laboul, kou di Laboul, ou di Tomasen, ou di Pèleren, se vwazen. E nèg yo, maryaj yo te tèlman bèl, nou aprann yo te gentan fouye moun, fouye machin k ap pase, etsetera, tire kote moun te menm pè frekante Taraz la. Men pa lasuit, yo di gon entèvansyon k fèt. Entèvansyon k fèt, nèg tonbe. Men moun nan zòn nan fè konnen ke, kontrèman avèk enfòmasyon k ap sikile fè konnen se yon entèvansyon polisyè, se yon entèvansyon ki te depase entèvansyon polisyè. E yo te menm fè de konprann ke de mèsenè, te gen de etranje ki t ap pale menm lang avèk nèg ki te pale lang sa yo inè maten an. Èske yon bagay konsa te fèt vrèman? Si l te fèt, kiyès ki te gen kontwòl li? Kiyès ki te kòmande yo? Kiyès ki te voye chèche yo? Men ki reyaksyon Leta a te gen sou sa? Ki reyaksyon otorite nan peyi a te gen sou sa? Èske yo te annik bat bravo, yo kontan ke yo vin bay yon kout men, epi san yo pa t rann yo kont tou ke yo menm tou, yo an danje, yo an peril? Donk, nou p ap fè kòmantè ki twò long, ann atandan ke nou jwenn minis kilti ak kominikasyon an, Mesye Pradel Henriquez, pwobableman, ki kòm li menm, li plis metikile nan kesyon kominikasyon, li plis pedagòg nan kesyon mesaj, pòtè de mesaj, kontrèman avèk notre ami PM AI Claude Joseph, nou panse avèk Pradel Henriquez, zanmi oditè, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan machin ou, nan lakou lakay ou, ou menm ki plonje nan enkyetid, ki pa konn si pou w monte, si pou w desann aprè nouvèl sa a, ou menm ki an tè etranjè k ap ekri nou, m panse ke gen flou ki antoure enfòmasyon an, e fòk gen de detay klè ki bay, e nou swete jwenn detay sa yo nan men minis kilti ak kominikasyon peyi a. Nou swete jounalis de son état, Frantz Exantus, l ap niche pwent kreyon l nan moman n ap pale la a, pou l konpile tout enfòmasyon posib e imajinab, avan nou fèmen edisyon espesyal la, pou l di nou, men sa l tande, men sa yo di, men sa, men sa, men kilè, men ki machin, tèl bagay, èske se avyon yo vini, èske avyon an gentan ale ankò, èske, peyi a, se vre nou konnen Jovenel Moïse asasinen, men peyi a bezwen konnen le kòman.